Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou menm w ap gade videyo sa. Nou tounen avèk yon lòt videyo pou ou, ou menm ki pa t ko abòne avèk chanèl la, m ap konseye ou e toujou abòne, pataje l ba lòt moun, ba lòt zanmi w, paske e n ap al devlope yon gwo pwen k ap domine aktyalite a pou ou, se kote e Ayisyen nan Babalo avèk imigrasyon, mwen kwè ki nan gwo dyèl la, sa vrèman boulvèse nou menm ki an Repiblik Dominikèn. Mwen kwè videyo sa m pral montre w la la, m pral montre w videyo a, epi aprè mwen menm nou pral fè yon ti deba sou li. Se yon videyo ki vrèman tris, moun pran bal, mwen kwè kote ajan imigrasyon avèk lapolis rantre lakay moun, ap pran moun voye anba, sa se yon lòt bagay ki vrèman dejenere. Mwen kwè ou menm k ap viv sitou nan Repiblik Dominiken, pran anpil prekosyon paske nan moman sa yo la, de sa k sot pase Babalo a la, mwen kwè li p ap dous anpil. Li p ap dous menm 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 pou tout Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Videyo sa ap pase, mwen kwè w ap swiv li, w ap wè jan sa ye. Epi tou, ou menm w ap ekri kèk kòmantè, w ap di jan sa te ye bò kote w, mwen kwè sa vrèman enpòtan. Ann swiv. Pero mira cómo le están dando a la mujer de él. Oye, pero esta gente son asquerosos. Mira cómo le dieron a la mujer una pasada. Ok, mwen kwè gon leson menm ou ka tire nan videyo sa pou wè jan bagay yo dejenere, jan imigrasyon ap antre e pran Ayisyen, desann avè yo, met minòt, epi wè jan bagay yo ye. Mwen kwè nou gon lòt videyo tou nou menm nou pral fè w reswiv ankò, e se menm sa k te pase yè a. Nou gen pou nou fè yon ti pale sou li. De tout fason tou, e DG imigrasyon an esplike fason bagay la te ye menm. Mwen kwè nou menm nou vin pote yon ti eklèsisman de sa. Gen moun k ap di e se Ayisyen yo k antre sou imigrasyon yo, se imigrasyon, non, se pa konsa bagay la ye. E fason bagay la ye, se pandan yon kamyon e ap transpòte Ayisyen ki pral travay nan konpayi. Mwen kwè nan konpayi pral travay la, chak maten yo toujou met bis jòn yo, n ap wè la, nan videyo sa la, ki prèske menm jan avèk bis imigrasyon k ap transpòte Ayisyen yo al travay. Epi pandan lapolis avèk imigrasyon ap fè patwouj, epi yo wè kamyon an ap pase plen Ayisyen, men gen Ayisyen ki legal, genyen ilegal nan kamyon an. Epi menm kote a, nèg imigrasyon yo kanpe chofè k ap kondi kamyon an. Chofè a gentan konnen gen Ayisyen ki pa legal, chofè a pa kanpe. Chofè a ap kouri. Epi nèg imigrasyon ak lapolis ap kouri dèyè machin nan tou. Pandan yo rive devan konpayi kote tout Ayisyen pral antre travay la, tout Ayisyen kòmanse ap foule atè. Pandansetan n ap wè gen moun la a, pye yo kase, gen yon patnè ki tou foule atè, pye l tou kase. Paske gen moun k ap di se nèg imigrasyon k tire, non. Imigrasyon tire ladan l vrèman, gen yon moun ki pran bal nan men. Paske n ap swiv nan menm videyo sa tou, mwen menm m ap montre nou patnè a menm ki pran bal la nan men an. Mwen kwè se konsa bagay la pase, se pa pyès e se imigrasyon k tire bagay non. Imigrasyon tire vrèman, men pa gen pye moun ki kase avèk bal. Sèlman nan vole tonbe atè, moun ap vole nan pòt vit, bagay vole tonbe atè, epi sa vin rive, n ap wè e patnè a sou kabann nan, e se pye misye kase. Pandan misye leve epi l kouri, epi pye a tou kase. N ap wè, men annik misye atè a, l ap kouri, tout moun ap vole, vole, epi l ap bat pye vole atè, epi nou wè mizè Ayisyen nan Sendomeng, se pa bagay ki janm fasil, e jan nou wè bagay yo ye la, paske lè yo wè Ayisyen fè yon ti kòb nan Sendomeng, paske se dirijan nou yo, paske nou pa t ap vin pase mizè la. Mizè vin nan Sendomeng la, wè jan Dominiken ap viv ansanm avè nou la. Paske nan moman la tou yo sible plizyè zòn nan Repiblik Dominikèn. Gen zòn y ap toujou fè menm bagay la, pase pran moun anndan kay, fè menm bagay la, ranmase moun nan tout lari. Paske depi menm yè a sa pase a la, nan lari Sendomeng avèk lapolis, kit ou legal, kit ou pa legal, depi yo jwenn ou y al ansanm avè w. Sof Bondye sèlman k ap priye pou nou nan moman sa a. Lari a la, paske mwen menm nan lari a tout jounen, se nan lari a m fè tout tan m nèt, paske m wè sa k ap pase nan lari a la, m wè jan polis dominiken ap maltrete Ayisyen depi yo pran w. E mwen kwè nan zòn kote mwen te a, m Las Americas, e gen plizyè lòt ti kwatèl nan zòn nan. Pou moun ki Ayiti yo ka pa tande lè m di kwatèl la, komisarya, kote yo ka mete moun nan gadavi. E gen yon lòt gran. kwatèl, depi w mete w la se imigrasyon ki vin chèche w. Ti kwatèl yo la, yo tou pa mete w ladan yo ankò, depi yo pran w, yo tou pase tou dwat ansanm avè w, y al mete w kote pou imigrasyon pase chèche w. Depi w la tou, sof ou gen yon patwon w ap travay ansanm avè l, oubyen fò w gen kòb, fò w gen 7, 8 a 9 mil pèso, epi pou yo ka fè yon jan pou yo lage w. Paske depi w la deja la, Leta dominiken gen kòb avè w, lapolis, tout nèt ap fè kòb ansanm avè w. Epi gon bagay ankò, lè yo lage w, paske si pa egzanp gen 5, 6 moun anndan, ou tande yo di w, oubyen pa egzanp w ap negosye, w ap bay 5 mil pèso, oubyen w ap bay 8, w ap bay 10 mil pèso. Nan maten avan kolonèl la vini, moun ki an tèt la, avan l vini, si yo te gentan pran kòb sa nan men w, kit yo jwenn yon moun ki ilegal nan lari a, kit yo jwenn yon moun ki legal, fò yo mete pou ranplase moun sa a. Yo pa bezwen konnen. Paske ou menm ki nan lari a, ou menm, ou ka pral travay, epi moun lakay ou konnen ou nan travay, sa yo pa nan travay. Ou nan men lapolis. Ou ka gentan Ayiti tou, si w pa legal. E si tout fwa tou, ou legal, se imigrasyon ki pral fè rès la pou ka lage w lè w rive Ay nan. Mwen kwè nou wè jan bagay yo ap pase, mwen kwè tout moun ki Sendomeng, afè de di moun ka pran ti souf, moun ka pran ti souf vrèman, paske y ap pale di yo pral bay Ayisyen papye la. Sa se yon bèl bagay e ki vin ap parèt epi konsa tou Ayisyen vin aji jan yo aji a la. Sa fè yo te kanpe moun ki legal, sa k ap pran, sa k ap kouri, kouri, sa k ap kanpe, kanpe, men pa t nan sipoze tire wòch. Tire wòch epi l ap chante, yo ap chante bagay, non. Sa se yon move imaj li ye, sitou nou menm ki nan Sendomeng, mwen kwè yo pral aji avèk moun ki menm pa konn anyen de sa. Ay gen inosan k ap peye pou koupab la. Gen anpil inosan k ap peye pou koupab. Mwen kwè e videyo sa li menm, mwen kwè ou menm ou kapab pataje l. E ou menm tou k ap viv nan zòn Babalo, kèlkeswa kote w ap viv nan Repiblik Dominiken an, mwen kwè n ap lage nimewo nou nan videyo sa a. Ou kapab kite yon mesaj pou nou, mwen kwè pa rele nou nan nimewo n ap kite a. Men ou ka ekri mesaj, ou ka kite vòz pou nou, ou ka voye yon videyo, ou ka vle fè yon pase yon mesaj, nou n ap fè mesaj la pase pou ou. Nimewo nou se 829 678 27 48. M bay nimewo sa, m ap ba li 2 fwa. 829 678 27 48. Ou ka ekri sou nimewo sa, pa rele sou li paske nou p ap resevwa apèl. Se telefòn biznis li ye, nou p ap resevwa apèl. Ou ka kite mesaj pou nou, ou ka voye yon videyo pou nou, epi w ap di men tèl kote w ye, men sa k pase, men sa k pase, epi nou menm n ap ka fè mesaj la pase pou ou. Mwen kwè nou gen pou nou vin avèk yon lòt videyo pou ou sou menm bagay sa k pase a la ankò. E n ap tann repons tout moun k ap gade videyo sa a avèk nouvo kòmantè yo. Epi pou nou menm pou nou kapab korije tout bagay nou gen nou pa gentan di nan videyo sa a. Mwen kwè enjoy w avèk videyo sa a, pataje l ba kèk zanmi w, enjoy ou. Epi mwen kwè avan w dòmi, lage sou kèk gwoup WhatsApp, Facebook, TikTok, epi tout moun ap viv de chanèl sa a. Epi ou kapab ede nou avanse avèk fanmi sa a. Babay, a la pwochèn.